dezi a. Rete, yo pral chalè. Si w fin gade si gitan ou dwe satisfè, s on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Si gitan di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Gade l sèlman w dwe satisfè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Fin ri nan youn tou pa s on lòt, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye, on bagay konsa l ye. Se Ziggy Dog ki moman, on bagay konsa l ye. On sèl sèl lè vin pou tout on nasyon mete pe tout kote y ap mande pou Ziggy. Ziggy Dog met chalè tout kote, tout kote met rete sa ke tout istwa ap ri. Men mwen. Gen, bon, mwen bas misye rete douvan sa. Pou lajan pyès mwen ban monnen. Sof ke m ap pwoteje tèt an mwen. Cheri m pa kwè pou sa ou pral nan grate tèt ban mwen. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Se pa pitit ki te vann nou boul la? E pa w met pran l ankò? Oh oh, sa e pa ti la ki te fè diskisyon la? Kisa la? Bon, sa l te gen avè l la menm? Sa l te gen? Ah, monchè, bay boul la. Ah, ban boul la, monchè, sa w fè la? Ban boul la, djama. Oh. Anben, e pou l te? Ou pa vle ban boul la, ban boul la. Ban boul la, ban boul la, men sa gen. Mwen rele nèg yo pou yo pran boul la nan men w. M pa menm moute sou rad nou. Sa gen? On boul li fin vann nou, pandan n ap jwe a boul la, li koup, li pase pa dèyè, li pran boul lan. Pandan m di m pral rele nèg yo pa vle ban mwen. M wè w parèt. M pa konn sa w ap fè non. Bon, fin vann on boul menm ti la. Epi tou pa vle bay boul la, poukisa? E pa vann ou vann li? Vann, ou wè lè w vann yon bagay, ou pa sipoze pran l ankò. Anben, sa w di, lè m bay boul la, kisa w wè manje pita? Pita m pa manje pita, bon, fin vann li deja, kot kòb yo te ba ou? Mesye, men kalach! Mesye, mesye, men kalach! M ap vini, ou mouri, tande, ou mouri. Sa va, li pa fout pare, pran tout kòb la. Sa k pase la menm? Kalach! Si w wè m kanpe la, e fyèl m genyen wi menm. Kouman sa fyèl ou genyen? On nouvèl m vin ba ou menm. Misye kanpe m sou yo. Ki nouvèl ou genyen? Bèl Jenèt ki mouri menm. Bèl Jenèt mouri menm. Kouman l fè mouri la menm? Misye mouri depi semèn pase l mouri. Men yè li di pou m di w yon bagay. Kounya la, wi. M te di m konsa, e pandan l fin mouri an, e wi menm. Avan yè l mouri kounya yè l di yon bagay. Wi, wi, avan yè. Li di pou m di konsa, e ba l kòb antèman an pou li, pou l ka fè antèman an. Talè, kòman sa misye te dwe moun? Li te konnen l ta pral mouri? Non, li di m an, li konnen l ta pral mouri. Tòk la ap byen pase wi la. Li mouri menm. Ki bagay misye ap pale la? Li mande kòb antèman an menm. Oh, tòk la ap byen pase. Men l ta fout vòlè tout kòb sa tou. M pa pale, l ap byen pase. Gad yon tenten mesye. Ki bagay misye ap pale konsa menm? Se vre menm. Kounya la, li di konsa fò l fè yon bèl vèy nan lanmò l la. Li bezwen, l ap bezwen sèlman 400 dola. 400 dola ka fè antèman? Wi, pou l fè antèman. E sa l te di m. Kounya la, li mouri menm. M pa t konnen. Kounya pandan l mouri an, li di konsa, e fòk mwen vin nan antèman l lan bèl. Si m pa vini bèl, li p ap dakò. Remèt boul la, ok? Anben, jodi sa fò. Ban m boul la. Ok. Bravo! Bravo! Zafè m kisa? Ou fin vann yon boul ou pa vle remèt li. Sa w genyen, sa w genyen. Wè poutèt sa w fè a, ou pa k manje patat pandan 2 semèn. Zafè tou, bèl papa m te kite m nan men ti pachich, m pral manje nan men ti pachich. Ok, non, kay ti pachich, m pral manje. Ou te mèt ale. Babay. M ap voye pe gra. Babay. Pa monte desann pou lajan pyès mwen ban monnen. Sof ke m ap pwoteje tèt an mwen. Cheri m pa kwè pou sa ou pral nan grate tèt ban mwen. Kisa ou alèji a kapòt? Dyesèl deja men vwa m pap gen. Ki bèl jèn nèg ye. Yo, m pa konprann sa. Kòman, bon l mouri epi l pap dakò sou vin nan antèman. Kisa l ap fè kounye a? Wi menn. Li mouri vre menn. Li mouri depi avan yè, e yè li vin di m sa menm. Kòman yè l di sa? Li vin di sa nan dòmi? Non, li ta di m l ap mouri. Kòmsi anfas anfas misye di sa anfas anfas. Wi, li fin mouri avan yè, l vin di m sa yè. Yè l di m li mouri. Monchè Tòk, si se grangou grangou menn, just di w grangou. Mwen afè bagay lanmò bèl chimèt la m pa kwè ladan. M grangou tou menn, m grangou tou menn. Men, frè moun la bwè kalash. Men m ap kriye menn. Men si w swe Tòk menn. Non monchè e figi m k ap kriye menn. Tout figi m nèt ap kriye e kalash menn. Li pa m ba li menn. M grangou vre e kalash. E de chantè pale. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men, yo, m ap ba w sa menn pou al manje. Men afè bagay w ap di bèl chenèt. Sa e kòb, sa pa kòb antèman bèl chenèt la non? Kòb kiyès li ye Tòk Cho? Bon, mwen k mouri an Tòk Cho. Mwen k mouri an, w ap di e pa kòb mouri. Sa e kòb grangou a li ye wi. Kòman sa Tòk Cho? Kòb grangou. Sa pa kòb antèman non frè m. Sa pa kòb antèman non. Pale Tòk Cho. Pale di misye mouri. W ap kite vòlè. Misye mouri wi. E pa mwen, e pa ou ki mouri. Anben, kòb sa e pou mwen li ye, sa e kòb mouri m nan. Ok, men, bon. Ok, Kalash, mwen k mouri an. M mouri kounya. Mwen k mouri an. Gade tenten mesye. E mwen k mouri kounya, bèl jenès. M mouri. Ah, ben, rete mouri. Ou mèt rete mouri. Non, m mouri menm. Ok, mwen menm tou m ap mouri talè. M grangou tou wi, Kalash. Ou fout visye twòp, Tòk Cho. Ou fout visye. E pa ban m kòb manje, kòb antèman nan l te ban mwen. Kòb lanmò m nan ye Tòk Cho. N ap fout fon kou. Ou fout dèyè, ou toujou dèyè gon sou mwen Tòk Cho. E de chantè pale. Pa fout di m nan tete. Pa fout di m nan tete. Pa fout di m. Tòk Cho. Tòk Cho. Woy, pa genyen. Tòk Cho. La chérie. Mete la tèt. Pa genyen. Pa genyen, fout ale. Tòk Cho. Ale. Ale. M ap fout ba. Fanm. M ap fout ba. Fanm ba. Ale. Rèd, rèd, rèd mèt la. E vòlò, e. E de chantè pale. S on bagay konsa l ye. Ziggy Tòk di yo pral chalè, on bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. On bagay konsa l ye. Gade.